rechèch la, wè konbyen kòb biyè a ka koute m la menm. M ap fè rechèch la, rechèch. Sa k pase menm? Ah, m ap wè kòman m te ka fè rechèch pou m wè si m te ka konbyen kòb biyè a ka koute m la. Pou m ka al gade match Ayiti nan koup di mond. E Ayiti pral chanpyon koup di mond. Oh, men biyè a chè menn. Kèt mesye. Sa misye ap gade konsa mesye? Oh, sa k ap fèt la menn? Sa k gen la frè? Ou konnen m la nan fòm. Monchè, se yon biyè m ap tcheke la menn pou m al gade match Ayiti nan koup di mond lan la wi menn. Biyè yo vrèman chè menn, men kanmenm fò m prezan menn. Sa misye ap di m bonè konsa w ap verifye biyè menn? Monchè, se Ayiti ki nan koup di mond lan. Ou tande sa m di w? Depi an 1974, Ayiti patisipe nan koup di mond. Pou mwen, Ayiti fè listwa ankò yon fwa. Yo, sa w di a, sa w di a vre, ou pa manti. Yo, Ayiti la frè m. Monchè, m swete w la wi baz. M pa ta swete ke w pèdi. Bon mwen m se e travay m kòmanse ap travay byen di paske w konnen biyè ap chè men vye nèg yo bay pou Trump la ap bay pwoblèm. Monchè, m ap achte biyè ni pou mwen, ni pou madanm mwen, pou tout fanmi m nèt. Kot nèg sa yo sot la? Gad yon pakèt mafya. Oh, sa t gen la bro? Nèg sa yo, bon deba k ap debat la, sa k pase mesye? Monchè men, sa n ap pale la menn, se Ayiti k pral chanpyon nan koup di mond lan menn, 2026 menn. Chanpyon? Ha? Fon chita non. Kote pawòl misye menn? Talè. Se yon ti dlo pou m ta bwè, m tèlman sezi. Sa misye di w la se vre. An men, ou konnen kòman Ayisyen ye, sa k ka jete dlo? Ap jete dlo. Non, tande, tande, tande. E pa sa. Non, men se bon, fò nou bon, fò nou chanpyon. Tande, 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 frè m. Nèg la di yon bagay la, li di w Ayiti ap chanpyon. Non sèlman. E nan poul nou tonbe a, frè m. E nan poul ki gen Brezil, wi. Kounye a Ayisyen, nou pa bezwen fanatik Brezil. Koute, ou wè ane isi a, Brezil pa nan koup di mond. Ayiti pa t la, te gen Brezil. Men otomatikman Ayiti la, Brezil pa nan koup di mond. E mwen m ap di nou sa jodi a, sa ki konn priye, priye, sa k ka kenbe bib, kenbe bib, sa k ka jete dlo, jete dlo. Ayiti pral chanpyon mondyal 2026. Enben, si se sa nou di, mwen m la, m dèyè nou, m deja prè jete dlo m la. Se pase m ap pase. Pase, enben, pa gen pwoblèm, n ap pale. Se chanpyon m ap tann. Ey, ey, w ap vin ban m nouvèl. E gwòg m ap bwè. Ayiti chanpyon mondyal 2026. Enben, tèt dwat, Ayiti, wè pa wè, tèt dwat. Mwen, Trump pa vle kite n antre, mwen m ap lage m Kanada oubyen Meksik wi. Ah, e wè l poko wè. Kout bib, move priyè ap fè l livre viza bay tout Ayisyen al gade mondyal la, kwè m si w vle. Anvan m ale, ban m di w lòt bagay. Ebyen, e la vwazen an tou, vwazen an tou egri de nou wi, vwazen Sendomeng nan. Paske yo pa ka patisipe nan yon wè nou Ayiti, nou men nou nan mondyal. Ey, yon peyi ki rele Sendomeng nan? Ah bon, m pa konnen paske yo egri de nou wi. Monchè. Sendomeng e nou menm l ap kopye, sa ka rive nou gen de moun ki pa konn kote vizaj yo plase, men Sendomeng se nou y ap kopye. Enben, mwen m fin pale Ayiti chanpyon, sak sèlman m di w, sak ka jete dlo, jete dlo, sak ka priye, priye. Wè pa wè, mondyal la. Enben, n ap pale. Ayiti, menm ke lanmò 100 jou pral jere mondyal la, koup di mond la, men Ayiti chanpyon. Babekyou pral gen koup di mond sa nan men l pou l pran plezi bòdè.